Konbyen è de tan ou mete apa pou le travail de Dieu? M gen yon chagren nan kè m mwen menm, m gen yon tristès nan kè m. Ki kote tristès sa sòti? Se anpil moun ke Bondye prepare, li fè yo sanble yon bagay, men lè yo valab oubyen yo reprezantab, yo pa disponib pou le travail de Dieu. Sa fè m mal mwen menm. Sa fè m mal lè Bondye pran w atè. Lè Bondye ba w adrès, ba w referans pou ta reprezante Bondye valableman dans la société, dans la famille ou dans quelque institution, ou konn jwenn se moun sa yo ki parèt d'une façon inaperçue, yo pa reprezante Dye. Mwen menm, si pou m pa ta reprezante Dye, pou kote Bondye sot avè m, m pa ta merite menm pou m ta viv. Paske lè m ap gade orijinalite m, kote m soti, sa k manman m, sa k papa m, kòman m te fè anfans mwen, kòman m te konn al lekòl. E pou jodi a, m ap resevwa dè lèt. M konn resevwa anviwon 15 lèt pa semèn. Envitasyon m ap resevwa pou m al reprezante, pou m al pale, pou m al di de grenn mo. Se pa an rezon de klas m te fè lekòl, men an rezon de l'élévation de Dieu. Paske li di quelque part dans la Bible, de la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent. M te resevwa yon envitasyon pou m t al fè yon konferans nan Centre Universel de Paris. Biyè davyon, kat d'hébergement, lye pou m desann, tout sa yo se wè m wè yo. Achte biyè davyon an ewo, e m apral antre la, m pral pran lapawòl o non de Dye. M pa t merite sa mwen menm. Petèt gen moun ki al a Pari, k al reprezante, yo te diy. Men gen moun ki endiy. Se la faveur de Dieu. E lè m te kanpe nan konferans lan, m t ap gade tout depans ki fèt a mon endroit. M te di Bondye, Senyè, lè w te rele m, m pa t ka imajine si w t ap vin jis la avè m non. M te satisfè sèlman w te rele m pou le salut. Men entwodui m dans les rangs des ouvriers dans le champ de Dieu, sa pa t monte sou kè m. M te satisfè sèlman m ap travay pou Bondye, e nan legliz kote m te mache a, m te gen chans okipe prèske tout pòs yo nèt anndan legliz la. Men m pa t panse si Bondye ta pral avè m au-delà des quatre murs, m pa t ap janm imajine. Men Lesenyè t al avè m, reprezante l, reprezante l dans des cérémonies de graduation, reprezante l dans des cérémonies de baptême. E monchè, sa vo lapèn. E m santi nesesèman chak moun ta dwe fè yon retrospeksyon nan vi li pou l ta sonje kote Bondye sot avè l. M pa t leve jwenn manman m marye a papa m. M se yon anfan monoparantal. M pa t gen chans jwenn manman m dam marye. M te leve kòm un rien du tout. Men au pied de Dieu, papa m te gen des enfants de préférence. Pitit ke l depanse pou yo ki rive jis medsen. Epi Bondye nan gras li. Paske lè Bondye pral avè w, paske vèsè sa a, li kontoune la justice de Dieu. Bondye pa vle pou moun ki te sa klè a, pou lè rekòt la pou l pa la. Bondye pa vle pou moun ki t ap rasanble wòch, boule pikan, e pou lè jaden an gon melon pou l pa la. Paske la justice de Dieu, li vle ke labourè a pou l manje fwi a. Malerezman la nati, malerezman lèzòm par la mechanste, ou konn travay pou manje a, e lè y ap drese ou pa la. Ou konn travay pou manje a, epi pami tout bòl ki atè a, bòl pa w la pa la, paske gon enjistis nan separe manje a. Li pa konsa ka Bondye, moun ki travay la, l ap manje, paske Bondye jis. M ta renmen w benefisye le ruban de la justice de Dieu. E m ta renmen w ba di zanmi kote w la, Bondye p ap fè w sa. Moun ki redi a, e l ap manje. E di moun nan ki bò kote w la, di manm koral konpayon nan, di l Bondye p ap fè w sa. Paske gen bagay ki p ap separe de w. Paske la justice de Dieu di, fò w la. E mwen renmen Bondye. Poukisa mwen renmen Bondye? Paske le symbole de Dieu, c'est la justice. Gen bagay, avan zye w fèmen, w ap wè l. Avan w mouri, avan yo mete w nan bwat la, avan yo mete w nan chapèl la, w ap wè l a zye w, w ap tande l a zòrèy ou, w ap manyen l a men w, e w ap mache sou li, paske Bondye se yon Dye ki jis. M santi pou m di, m santi pou m di, lè w nan pwogram Bondye, ou mèt wè apèl la ap fèt, ou pa bezwen fatige w, non w la. M t al Monreyal nan maryaj, m t ap gade kòman dewoulman maryaj la ap fèt. Pa gen moderatè, pa gen pèsonn sou chè ki pou administre pwogram, sèlman gen yon dewoulman otou de feyè de pwogramasyon an. Chak moun, lè lè pa w la rive, ou leve w al jwe wòl pa w la. Antanke jounalis dans le Seigneur, m t ap gade pwogram sa avèk anpil swen. Kisa m t ap gade? M t ap gade devan non chak moun gon nimewo. E sa m konprann li dans le programme de Dieu, si nou tout ki la a arive detèmine ke devan chak moun, devan chak non on moun gon nimewo, ap gen mwens moun ki jalou sò moun. Ap gen mwens malveyan sou latè. Ap gen mwens moun k ap travay à la destruction. Men tout moun ap tann nimewo pa l la. Ou p ap bezwen teke pou yon moun pou lage l atè. Tann nimewo pa w la. E sa m ap di a, m jwenn li nan Bib, m jwenn li nan Estè, chapitre 2. Kan le roi Cyrus te destitye la rèn Vasti an kalite de rèn e twòn nan te vid, yo te fè yon piblikasyon nan 127 pwovens pou te reyini dan la kapital a Siz. E gon jou de dewoulman, gon jou daparisyon devan le wa pou wa te ka triye kiyès ki a evantyèl ranplasan de la rèn Vasti. Imajine w 127 pwovens ap debake jenn fi. 127 pwovens ap bay de bèl medam, medam wo, medam a mwatye, medam kout, medam bo cheve, medam cheve pann sou do, tout ap defile devan le rwa Asyeris. Sa k te tris nan dosye a, sa k te enpe sonb, se ke anpil nan medam yo pase devan wa a, wa a pa sekwe. E m ta renmen prèske tout jèn demwazèl ki la a, se de vèsè de Estè chapitre 2, le verset 20 et le verset 15. Ou wè m di 20 avan? Poukisa m di 20 avan? M di vèsè 20 avan, paske lè Estè di l pral nan konpetisyon an, papa adoptif te di, non tètè, pa ale, gen twò gran medam ki pwale. Men lefètke Estè pèsiste pou l al nan konpetisyon an, papa di, tètè, ou pwale. M pa ka di w non pa ale. Men sonje lè w te la avè nou, nan ki disiplin ke w te elve. Ou pral nan yon peyi, ou pral met sa w vle sou ou, men sonje lè w te la. Sonje nan edikasyon familyal la, kòman n te konprann Bondye, kòman n te anseye w pou w sèvi Bondye. E sa k touche m nan le verset 20, ou menm ki vle souliye l nan Bib ou, Esther chapitre 2 le verset 20, li di, Esther suivait l'ordre de Mardochée aussi fidèlement qu'à l'époque où elle était sous sa tutelle. Ou tande sa? Esther suivait l'ordre de Mardochée aussi fidèlement qu'à l'époque où elle était sous sa tutelle. Sa vle di malgre tètè li gen libète l, men l rete esklav yon disiplin. Malgre Estè gen libète pou l ta mete fo cheve nan tèt li, men piske l pa t konn fè sa lakay li, li kite cheve a pwòp. Malgre Estè gen mwayen pou l ta grate sousi li, refonse sousi li, men l sonje sa papa a te di l la, li rete fidèl, li rete senp, li rete entèg, li rete respektyez, paske kote l te leve a, li te leve nan disiplin, li te leve nan respè, li te leve yon kote ke l'œil de Dieu, le regard de Dieu, la main de Dieu te fikse sou li. E m ap mande w pou rale Bib pou souliye ce verset, paske gen de vèsè nan Bib la ki tèlman lou, ou pa ka kite l inapèsi. Fò w pentire vèsè sa a. Estè chapitre 2, le verset 20. Aprè, lè w fin pran vèsè 20 an, kounye a w pral pran le verset 15. Paske pa òd kwonolojik, se pou ta di 15 la avan, aprè pou ta di le verset 20. Men pa òd teyolojik, ou oblije pran le verset 20 an avan, men se vèsè 20 an ki akouche vèsè 15 la. Kisa vèsè 15 la di? Le verset 15 déclare, lorsque son tour d'aller vers le roi fut arrivé. Sa vle di yon bann medam gentan pase deja. Epi lè lè pa l la rive. E m ta vle chak moun ki la konnen, dans le calendrier de Dieu, yo gen lè pa yo. Koral ki parkouri des centaines de kilomètres pou arive jusque dans le nord-est, m ta swete nou konprann ke pakou sa pa an ven. Vous êtes dans le programme de Dieu. Ou menm ki dekouraje, ou menm ki gon rayon de tristesse nan kè w, m ta renmen w konnen jou pa w la la. E lè jou pa w la rive, tèt ou va leve. Lè jou pa w la rive, y a sispann chare w. Lè jou pa w la rive, w a sispann imilye. E lè jou pa w la rive, w a gon non, w a gon tit, w a gon referans, w a gon adrès e w a gon nimewo de telefòn. Paske jou pa w la, lè l rive, li pote tout on bag, li pote tout on package anndan jou pa w la. Bon, gen moun, gade, y a resi di w bonjou. Ou konnen gen moun ki pal, gen moun ki pa fonse ditou. Mwen, m nan disiplin familyal m te leve a, m te pal nèt, m pal nèt. Mwen menm, un rien. Mwen menm, ou mèt te site non m konbyen fwa, ça ne vaut pas la peine. Men w konnen lè Bondye al chèche nan achiv li pou l jwenn jou pa m nan, ou konnen non m fonse. Yo konn fè manje yo bliye m. Ou konnen jodi a m se referans familyal la. Akoz de mwen menm ki pa la, yon moun mouri nan fanmi an, yo kite l nan mòg ap tann m vini, paske se apati de vini m yo ka detèmine ki jou antèman an. Se sèl Bondye ki ka fè sa, monchè. M gen bòpè m mouri, mari manman m, yo oblije tann se lè m vini pou deside ki jou fineray la. M gen ti frè m ki mouri, m an misyon, m te Petyonvil, m te nan yon kwazad Petyonvil, epi yo met ti frè m nan nan mòg, epi y ap tann se lè m vini pou yo detèmine ki jou fineray la. M gen papa madanm mwen mouri pandan m te Orlando. Y ap detèmine pou ki lè m ap vini. M di yo non, m p ap ka vini. Paske m angaje ak Bondye, m ap preche levanjil. Okontrè, kote m ye la nan Orlando a, nan Hall Winter Garden, m ap fè tout planifikasyon finerè pou nou. Men pa imajine m ap vini. M depanse 300 dola kat telefòn pou m kolekte fineray la. Telefone palwa finèb, telefone delegasyon, telefone lòt delegasyon pou akonpaye fanmi m al nan fineray la, aranje tout bagay. Monchè, m vle di yon pawòl. Ou konn ki pawòl m vle di? Gen de jès Bondye fè avè w. Si w pa gaspiye jès la, Bondye pral lwen avè w. Mais malheureusement, nous avons des gens parmi nous qui ont gaspillé le programme de Dieu epi yo pa rive. Ou t ap rive, wi. Ou t ap rive. Paske Bondye, la signature de Dieu, c'est la grâce infinie. Men nan enteresan, nan chanalite, ou pa rive, tande. E m santi pou m di sou kè m, gen de kote w rive, Bondye t ap fè plis ke sa. Nan fè enteresan, nan pran pòz valab ou, epi pandan w ap benyen nan douch la, epi dlo a koupe. Savon ou pase sou ou. Epi ou pa gentan rense kò w, en dlo a fini, tande. Paske lè w ap gade, ou menm ki benefisye yon favè de Dye, se pou w te gade otou de ou, konbyen moun ki wè, konbyen moun ki jwi favè sa a. E gen bagay Bondye fè nan vi w, se kreye l kreye l. Ou wè kote m rete devan w nan la, m toujou gon dlo nan zye m. Poukisa dlo a nan zye m? Lè m ap kontanple mes contemporains, pa gen anpil ki rive. Pa gen anpil ki sanble yon bagay. Epi Bondye pran m la nan mitan yo. Bondye pran m la avè yo. Nèg nou te nan menm sal de klas, nèg nou te nan menm katye, nèg nou te konn jwe ti tato doub ansanm. Epi wè sa lavi a fè yo. Epi pou wè ou menm Bondye kenbe men w, Bondye ale avè w e rive avè w jisko somè. E se pou ta depoze. Tankou mwen menm maten an la, m santi m ta depoze nan pye Bondye un bouquet de gratitude, de remerciement et de respect. Nan pami tout gran dignitè sa yo k la, se pa mwen ki ta sipoze pran lapawòl. Gen des hommes aussi valables. Gen des hommes ki vrèman quelqu'un. Nous avons parmi nous des hommes d'État ki la e ki ta ka pale pi byen ke nou. Men, heureusement, Dieu nous a fait grâce de prendre la parole. M sonje gon evanjelis fransè ki rele Alain Choinière ki te gen opòtinite pou l al prezante yon konferans. Avan menm ke l gravi tribin donè pou l prezante konferans lan, epi gon gwoup chantan yo te envite vin chante kòm koral de diferant koulè sa k chante a, epi lè gwoup chantan fin chante, epi Alain Choinière monte sou tribin donè a, epi l salye asistans lan, li salye gwoupman ki sot chante mèvèyezman byen, epi li reponn, li di, Pour moi, je ne sais pas chanter. Si je veux chanter, toutes les bêtes de la région se joignent avec moi pour m'aider à chanter. Mais heureusement, Dieu m'a fait grâce de parler pour lui. Chak moun resevwa de Dieu yon fakilte. E jodi a, se mwayen pou chak moun ta idantifye fakilte ki anndan n. Jodi a, Bondye mete legliz pou nou. Li mete legliz pou nou, pou nou kapab idantifye nos facultés. Misyon legliz la, se pa sèlman fè nou chante non, men misyon legliz la, se pwente nos facultés. Pa egzanp, si m ta gen libète maten an, pou m ta trase yon triyang, m t ap trase yon triyang, epi triyang sa m t ap trase a, m t ap mete au sommet du triangle yon gran C majiskil pou Kris. E du côté droit du triangle, m t ap mete yon peti c. Peti c sa, miniskil sa, se pou le christianisme. E du côté gauche du triangle, m t ap mete yon dezyèm peti c, se pou les chrétiens. Christ, le christianisme et la chrétienté. E m t ap mande pwofesè matematik yo pèmisyon pou à l'intérieur du triangle m mete yon gwo E majiskil. Poukisa gwo? Sa k fè m ap mande pwofesè matematik yo pèmisyon pou m ka mete E sa nan mitan? Paske an matematik, yo pa mete okenn lèt nan mitan triyang nan, li rete blanch, li rete vyèj. Men o pwen de vi teyolojik, m t ap mande pwofesè matematik yo pèmisyon pou m mete yon E majiskil. Lè m fin di Kris, m di doktrin nan c'est le christianisme, m di les partisans de Christ ce sont les chrétiens, m t ap di Jezi bati yon gwo kay pou l mete yo, se legliz. Se pou sa m t ap met E a nan mitan. E legliz gon misyon auprès de l'homme sur la terre. E nou klase legliz parmi toutes les institutions de la terre, legliz a ranje dans les rangs institutionnels. Gen anpil moun ki fè legliz, li wè se chante, se bat men, aktivite, monte desann, fèt agoch adwat, men la mission de l'église auprès de l'homme, paske legliz la gon misyon pou drese lòm, pou asiste lòm. E misyon legliz la, se pou akeyi lòm nan sen li e pou aksepte oubyen pou asiste oubyen pou swanye le départ de l'homme. C'est la mission de l'église. Yo t aksepte pou akeyi à l'intérieur de l'église un petit enfant, un bébé enveloppé de yon sèvyèt oubyen de yon mayo, e ki grandi anndan legliz la, gravi tout etap anndan legliz la, et voici ce petit enfant arrive au soir de sa vie. E lè l rive au soir de sa vie, toujou anndan legliz, il faudrait que l'église asiste depa li. Il faudrait que l'église kondui l nan dènyè demè li, c'est la mission de l'église. Men malerezman, jodi a, nou wè legliz fayi a misyon ni. Kòman l fayi a misyon ni? Li pa ba lòm nan asistans ke l dwe l lè lòm nan pwale. Yo sèlman la pou chante antèman lòm nan. Men swen yo ta dwe pote lòm nan lè l pwale. Asiste li, yon vèv, asiste li lè l pwale. Gade kote l kouche, èske l pwòp? Gade kote l kouche, èske l manje? Gade kote l kouche, èske l gen asistan? Èske l gen moun ki ka benyen l? Èske l gen moun ki ka chanje yon dra anba do l? C'est la mission de l'église. Legliz pa sèlman la pou nou fete sèlman non, men legliz la pou l rann lòm nan sèvis ke l dwe l. Ki sèvis ke legliz dwe lòm nan? Lè lòm nan rive nan vyeyès li pwale, li pa ka itil tèt li ankò, li pa ka pote yon goblè a la bouch, li pa ka mete yon kilòt sou li, li pa ka mete yon jipon sou li. Legliz gen pou devwa pou asiste li avan n al depoze l nan dènyè demè li. Voilà la mission de l'église. Anpil nèg fè legliz, anpil nèg gen legliz devan yo, yo pa konn kot moun yo rete, yo pa konn kòman moun yo viv, yo pa konn sa moun yo manje, yo pa konn sa moun yo bwè. Alò ke legliz, li gen pou devwa asiste lòm, akonpaye lòm pandan son pèlerinaj sou latè. E lè lòm nan rive nan lè, li pa wè nan zye l byen, li pa ka mache, feblès anvayi l, li anpòte pa la vyeyès. Legliz gen pou devwa pou ba lòm nan men, pou kanpe kot lòm nan, pou l apiye sou li, paske l'homme s'en va vers sa demeure. L'homme ira vers de terre à la terre, de poussière à la poussière et aux cendres des cendres. E n ap di a tout etidyan k ap etidye jodi a, se pa chante sèlman pou fè pèp la chante, men ba l asistans tou lè l pwale, lè l pa kapab. Paske gen plizyè sòt de kapasite. Gen kapasite mantal, gen kapasite entelektyèl, gen kapasite fizik, gen enkapasite sikolojik. Gen moun avan l mouri l distrè. Li pa ka mete yon rad sou li. E li aji kontrèman a la rezon. Nou pa ka voye l jete, paske li la ankò. E yo mande pou reetidye konsepsyon seminè a, pou legliz vin pi pre lòm toujou. Paske misyon legliz la, se yon misyon total. E lè w gade legliz e lame, lame e legliz se de enstitisyon ki mandate pa Dye pou asiste lòm pandan pelerinaj. Men lè nou gade lame a, nan statistik militè a, lame a fè yon pwen sou legliz. Ki pwen lame fè sou legliz? Lè yon militè a 18 an, 20 an l antre nan lame, lè l rive nan yon nivo li enkapab fizikman, lame a ba l pansyon. Yo peye l menm si l p ap travay. E m konn wè malgre militè a mouri, yo kontinye peye madanm ni. Lame, kote gen zam, kote gen galil, kote gen zam mètriyè, e l travay pwòp. Militè a gen asistans militè, li gen lopital militè. E m konn asiste kèk fineray militè à l'intérieur de la chapelle, kote kò a ekspoze, yo kouvri l avèk dra, yo kouvri l avèk prela, yo kouvri l avèk drapo lame a, epi moun ki kontoune sèkèy la, moun ki kanpe akote sèkèy la, se des frères d'armes. E pou kondui l jisko baryè di simetiè. E lè yo rive nan simityè, yo depoze vye kò a, misyon n fini, yo tire 21 kout kanon, aprè sa yo vire. Legliz te dwe travay pi pwòp ke lame, paske legliz c'est une mission à double portée, non sèlman l veye kò a, men l gen pou l swanye nanm nan tou. Lè militè a mouri, yo antere l, men yo fin avè l. Si se yon ekspedisyon maladi yo voye sou li, lame a pa ka anpeche yo leve l non. Men legliz, par le biais du Saint-Esprit, le gardien, le surveillant par excellence. Paske la mission du Saint-Esprit, se remèt kò a au retour de Jésus-Christ. Pandan nou depoze ce vieux corps de terre à la terre, de poussière à la poussière, aux cendres des cendres, gon siveyans nan simtyè a. Paske ce corps endormi, ce domicilié de la poussière, li la pou l reveye à la trompette sonnante. Comme apôtre Paul déclarait aux chrétiens de Thessalonique, voici ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. C'est que le Seigneur lui-même, à un signal donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel. Les morts en Christ ressusciteront premièrement. Et nous, les vivants qui sont restés, nous serons tous ensemble enlevés sur les nuées, aller à la rencontre du Seigneur dans les airs. Et nous serons toujours avec le Seigneur. Voilà la mission de l'Église auprès de l'homme. Déposer ce vieux corps-là à la surveillance du Saint-Esprit. Pou okenn tit, sou okenn pretèks majik, pou yo pa vin reveye l la, legliz. E m kontan. M kontan, poukisa m kontan an? Se lefèt ke Bondye fè lòm kado legliz pou l fè tout vye jou l sou latè. Si pa t gen legliz, mechanste de lòm ta fè w pa atenn jou w wi sou latè. Men akoz de legliz, akoz de anndan legliz la w ap lapriyè, w ap chèche Bondye, enben Bondye sekirize w, Bondye siveye w. Si yon frè anndan legliz, li mache sur le ruban de Dieu, ekspedisyon kout mò, kout lè, kout tèt zonbi, se tande pou l tande sa wi. Men anpil frè anndan legliz nou k viktim, yo kite riban an. Yo nan pa chat, yo gen madanm, yo gen fanm sou kote, yo gen madanm, yo gen lòt moun akote, y ap dòmi ta, yo gen madanm, yo gen metrès, yo gen kenge. Sa fè lè kout mò a vini, li jwenn yon vid. Si l pa ka pase nan pòt la, li pase pa fenèt. Lè yo mete ekspedisyon atè a, w ap jwenn moun legliz gen gwo pye, paske l pèdi pwoteksyon an. Paske pwoteksyon syèl la bay la, li di, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. E si nou rete sous la protection de Dieu, si nou rete sous la surveillance de Dieu, jiskaske je w fèmen, tou lè de pye w ap ret menm wotè. Ou pa bezwen pè ekspedisyon, ou pa bezwen pè lame monte, paske li di klè dans la Bible, aucun malheur ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera de ta tente. Il ordonnera des ordres à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Voilà la protection que chrétien gagne. Et tout ça a découlé de la justice de Dieu. Bondye jis. Bondye dwat. Bondye fidèl. M sonje pandan m te Miami, yo fè m kado yon bèl machin. Yo fè m kado yon Range Rover pandan m te Miami. De mesye vin jwenn mwen pandan m fin preche nan yon jèn. Yo di, Frè Telor, ki machin ou woule Ayiti? M di, m gen yon Toyota doub kabin, modèl 96. Epi yo di, bon, nou menm nou ta renmen w woule yon Range Rover nou menm. E nèg yo mennen m nan lakou, yo montre m yon Range Rover gri, modèl 91. Epi yo di nou ba ou l. Yo ban m Range Rover a, m ap tann lè m vin Miami pou m fè aranjman pou m vin avè l Ayiti. M te ale a Paris, m ale Brooklyn, m al tout lòt kote, m pa gen tan vin Miami, epi nan lakou kote Range Rover a ye a, yo vòlè l. Yo vòlè Range Rover a. Lè m ale pou m deplase Range Rover a, m al mennen l yon lòt kote, m pa wè l nan lakou a. Gen yon zanmi ki di m, Sèvitè, m konnen yo te ba w yon Range Rover a. M wè kote yo mete l, m wè kote yo sere l. M di misye, m p ap viv Miami, se Ayiti m ap viv. M p ap mennen okenn pwosedi Miami. Si Bondye te ban mwen l, kanmarad la rezoli pou l pran l, li mèt pran l. Papye m nan men m, kle m nan men m, tout afè m. Jiskaprezan papye m nan men m. Epi yon jou pandan m nan priyè, m pral montre w la justice de Dieu. Yon jou pandan m nan priyè, se pa yon demann non m fè, pa yon rekèt espesyal non, men yon refleksyon. E m di, Senyè, se pa yon demann non m fè, pa yon rekèt espesyal non, men yon refleksyon. E m di, Senyè, apa nèg yo fè m kado yon Range Rover, epi yo vòlè l. Vye bisiklèt. E m di, Senyè, Robin Hood, papa m. E vye bisiklèt sa, lè mechanste l monte l, li fè papa m pote l. Paske bisiklèt gen de misyon, li gen yon misyon pou pedale kote ou prale a, men lè bisiklèt la antre nan eprèv lavi a, kawoutchou plat, chèn kase, li ka fè w pote l li menm. Se konsa papa m te nan di a yon vye bisiklèt Robin Hood jiskaske l mouri. Nan mizèrikòd de Dye, Bondye ban m machin, Bondye ban m chofè, m pa t bezwen plis ke sa. Epi nan refleksyon, m ap di, Seyè, m pa t mande w machin, ni m pa t gen dwa mande w machin tou. Ou fè m kado yon machin ki pa janm ban m pàn. M pa t pral mande w yon dezyèm machin. Ki jan nèg yo fè vòlè machin nan? Konsa m ap di Bondye sa. E Leseyè ban m yon repons. Leseyè ban m yon repons le 2 janvye 2005. Le 2 janvye 2005, pandan m t ap preche nan legliz Nazaréen de Malden. Epi pandan m fin preche mesaj la, m t ap preche le bienfait de Dieu et les bienfaits de Dieu. Se sijè sa m t ap preche. E pandan m fin preche, m tande la voix de Dieu di mwen, pa desann chè a. Lè w fin preche, ret chita sou chè a. M tande vwa di m sa, epi m chita. E pandan m chita sou chè a, epi m wè yon tralye moun ap vin salye m, vin di m bòn ane, vin di m bon kouraj. E m wè yon mesye an kostim kaki. Li di, Frè Telor, m gen yn ane m ap diskite a Bondye sou non w. Bondye di m pou m fè yon jès avè w, m twouve jès la two lou, m ap diskite. Men ou konnen lòm pa ka diskite endefiniman a Dye, kanmenm ou menm ou oblije sede. Li di, sèvitè, aswè a m ap vin legliz la, m ap vin pote yon lèt ba ou, e m ap ba w 200 dola akonpanye lèt sa a. Lè w rive ann Ayiti, ou pral nan Akachon 32, epi w ap remèt lèt la avèk 200 dola. Men avan w remèt lèt la, li l. Lè m rive lakay, vrèman, misye ban m, aswè l vin legliz la vre, nan legliz Nazaréen de Malden, li ban m lèt la vre, li ban m 200 dola avè l vre, e lè m rive lakay, m ouvri anvlòp la, m dechire l, lè m gade, m wè lèt la, li ekri nan lèt la, Resevwa pòtè lèt sa a pou mwen avèk anpil respè. M te gen 200 dola m te gen pou m ba nou, m ba l ba nou. Ba l kle djip la pou mwen, silvouplè. Byeneme, m vin Ayiti efektivman. M al nan Kachon 32. Lè m rive, m lonje lèt la bay. Lè yo ouvri lèt la, yo li l, e mesye a di, Mesye Telor, men djip la. Kilè w ap vin pran l? Voilà la réponse de Dieu. Voilà le symbole de la fidélité de Dieu. Bondye remèt mwen Range Rover mesye yo te pran. E Range Rover a, se modèl 91. Rodeo, Lesenyè remèt mwen an, e modèl 97. Range Rover a, se pou m te mete l nan bato, pou m peye dwàn. Enben, Rodeo a, yo ban mwen nan Kachon 32. Voilà, voilà une réponse venant de Dieu. Bondye pa mande m pou n al nan litij, nan dechire, chak nèg rale yon pwent. Non, Bondye pa nan sa. Okontrè, Bondye nan sajès li di, si yo vle pran vès la, bay chemiz la. C'est la justice de Dieu. Bondye pa mennen n nan goumen, Bondye pa mennen n nan batay, Bondye pa mennen n devan Leta pou n al tradui moun lajistis, tradui moun nan tribinal. Se pa la méthode de Dieu sa. Ou menm ki gon moun w ap tradui lajistis, al kot Bondye. Al devan Bondye, ret nan lapriyè. Gen de lè, yo konn ap distribye kèk anvlòp la, epi ou menm ou pran anvlòp. Chak anvlòp yo gen senbòl yo, tande. Kèk fwa lè y ap distribye anvlòp yo, nou pran yo paske y ap distribye, men non, gon bagay, gon fason presiz ke nou ta ka pran anvlòp la. M pran anvlòp la pou moun ki dwe m, li pa vle peye m. M pran anvlòp la e m ap mete, e sa m gen an nan men m, m ap mete l ladan l, e m ap lonje l ba Bondye. Bondye wè yo fè m yon abi, yo fè m yon mechanste, m pran anvlòp la. Lè y ap pase anvlòp la, yon sèl moun te gen dwa pran menm kat anvlòp. Wi, poukisa? Ou pran anvlòp pou pitit ou, ou wè lavi l trase mal. Ou pran anvlòp pou sè w ki an difikilte. Ou pran anvlòp pou yon dam ou konnen se moun pa ou, men tout vi l se dlo nan je. Ou pran anvlòp pou li. Ou konn pran anvlòp pou li, li pa konn sa non, men ou enskri non l, paske l nan difikilte, l nan traka. Gen de gras k ap drive anndan legliz wi, mesye dam. Men nou menm nou pli tradisyonèl ke n evanjelik, nou pli tradisyonèl ke n ponktyèl. Gen de jès ou fè anndan legliz la, syèl la oblije an branl wi. Gen anvlòp ou pran la, pandan w ap bay li a, ou pran anvlòp, epi definitivman ou sot nan dèt. Ou pa dwe ankò. Bondye kouvri ou menm ki akable de dèt. Bondye retire dèt ou yo, tande. M ta renmen w sèvi Bondye avèk anpil respè, sèvi Bondye avèk anpil tak. Paske jodi a n ap viv nan vi, vi a difisil, vi a di. Si w pa antre tou pre Bondye, pou Bondye kouvri tèt ou, ou pre la, w ap goumen, ou mèt ap touche lajan, kèlke lajan w ap touche a, li pa ka kanpe devan lavi a san la présence de Dieu. Paske nou li nan Sòm 127, li di, si Letènèl ne bâtit pas la ville, celui qui la bâtit travaille en vain. Ou mèt ap touche pa è, w ap touche pa jou, w ap touche pa minit, w ap touche pa segonn. Si vous n'avez pas reçu la grâce de Dieu, lavi a se yon kòve. Gade yon deklarasyon Moyiz fè nan Sòm 90. Qui était Moïse? Un homme de science, un homme de lettres, un grand intellectuel. Men Moyiz santi devan la gloire de Dieu, epi l depoze tout sa l te gen kòm avwa, tout sa l te gen kòm fakilte, li depoze yo, paske l konnen lòm p ap kapab fonksyone si Bondye pa avè w. Gen moun ki fè tout vi l, l ap sanble yon kòb li pa ka rive non. Gen moun ki fè tout vi l, l ap travay di, men au soir de sa vie, lè l gade sou tablo a, l wè l make zewo, l pa gen okenn rezilta non. Pour avoir le résultat satisfaisant, il a fallu la main de Dieu, la manifestation de Dieu et la toute-puissance d'en haut. Ou mèt te redi, dòmi ta, leve bonè. Non, lavi a p ap souri si Bondye pa ba w men. Lavi a p ap souri si Bondye pa mete kòm yon pwen dapwi. Menm jan otè a te di, mon seul appui, c'est l'ami céleste. Apui a e pa lajan. Apui a se pa bèl machin. Apui a se pa bèl kay. Apui a se pa vwayaj dans le monde entier. Men apui a se le secours divin. La justice de Dieu. Il faut que le laboureur travaille en peine et recueillir le fruit. Bondye jis. Et dans les rayons de la justice de Dieu, fòk moun ki travay di a, fò l manje. M konnen gen anpil dam marye ki travay di avèk mari yo. Kèkfwa, mari a konn nan kache pou yo lave pou li. E lè mesye a sanble yon bagay, yon lòt dam pase men l pran nan men l. Yon lòt dam pase men, li twouve mesye a pa sanble dam sa a ki t ap redi pou li a. Dam barèt yo, dam penyen estidyo yo, yo rape mesye a. Kounye a pa gen yon manje dam nan fè ki gou pou mesye a. Yo resevwa l laba. Men li klè nan Labib, moun ki te fè manje a, moun ki t al nan dlo a, moun ki te bay dife a, moun ki te bale a, lè manje a separe, li pa ka pa jwenn pa li. E m santi pou m di, nan apremidi a, gen moun Bondye pral ba yo jistis yo. Kèlke mechanste yo ta fè yo, kèlke abi yo ta fè yo, lakay Bondye, se la balans. Kòm nou jwenn jodi a, l'emblème de la justice, c'est la balance. Il a fallu que ces deux plateaux soient équilibrés. Ou menm yo fè abi, ou menm yo fè mechanste, ou menm yo pran dwa w, yo pase l anba pye. Yo pran dwa w kòm yon kapèt pou yo siye pye. Je vous dis cet après-midi que Dieu va vous donner votre justice. Il est un Dieu juste. C'est vrai, nous n'avons pas assez de temps pour prêcher l'évangile. N espere l'année prochaine, si nous sommes encore là, y a ba nou 1 è de tan plen pou nou bay levanjil la. Y a ba nou, y a rakousi sou chan yo, pou ba nou libète pou nou bay levanjil la. M pral lakay mwen rès levanjil la, tande mesye dam. M pral lakay mwen, bokal la fèmen, tande. Paske m t ap vide bokal la bouch anba. Men le tan nous presse, le temps est court. Mais quand même, je respecte le temps, je respecte le moment, je respecte les circonstances, mais quand même, que le Seigneur, nan mizèrikòd insondab li, va fè w konnen ke Bondye jis. M ta vle nou tout ki pwale nan fèt la avèk souvni sa a. Dieu est juste. E kèlke abi, kèlke mechanste yo ta fè, Dieu va vous rendre votre justice. Ou menm ki te travay, yo pa peye w sifizan. Bondye ap remèt ou rès kòb la, tande. Ou menm yo fè abi nan fanmi. Monchè, kite m di w dènye mo, m pa ka kite w ale san m pa di w li. Yo te fè m abi nan fanmi m. Ki abi yo te fè m? M se premye pitit manman m. M se premye pitit manman m. Men poutèt m pa gen papa, M se yon anfan monoparantal. Papa m pa nan kay la. Manman m vin marye a yon lòt mesye. Tout pitit manman m vin fè pou lòt mesye yo, yo monte sou mwen kòm gran frè. M pa gran frè, m pèdi dwa denès. Ti frè m monte sou mwen, ti frè m, m pa gen dwa, m pa gen dwa sou li paske li nan mitan manman l, li nan mitan papa l. Lè m wè sa, m al legliz. Paske reparasyon se legliz li ye, tande. Amèn, amèn, amèn. M dòmi legliz, m pase vèy de nwi, m pase jèn nan lapriyè, paske m santi lavi m trase mal. Bò kote paran m pa gen apui, bò kote paran m pa gen soutyen, bò kote paran m pa gen sipò. M al nan pye Bondye. Ou konnen Bondye fè m kado dwa denès la? Amèn, amèn. Ou konn Bondye tounen dwa denès la ban mwen? Ti frè m ki t ap fè enteresan, paske manman n te la, papa l te la, l pale rèd avè m. M sonje gon lè ti frè m nan fè yon dezòd, m te konprann se yon gran frè m te ye, m t ap ba mouche yon tap, mouche tèlman move, li sou pouvwa l, manman l la, papa l la, m gon bifèt, mouche kraze bifèt la pou l montre m li sou pouvwa l. Ebyen, lè m wè mouche kraze bifèt la, m pa al mande l pouki l kraze bifèt la non. M santi lavi m trase mal. Epi m antre plis nan Bondye. Ebyen, ou konnen aktyèlman pandan m ap pale avè w la, m gran frè vre. Pandan m ap preche levanjil la, pandan mikwo a nan men m nan, pandan Bondye anplwaye m nan travay li a, mwen gran frè vre. Bondye retounen ban mwen dwa denès la. Dwa denès ke manman m te pile anba pye, dwa denès ke ti frè m te pile tankou yon kapèt, Dieu m'a restitué mon droit d'aînesse. Kòman Bondye restitye m dwa denès la? Ti frè m nan, yon pwofesè lekòl li ye, l ap fè lekòl. Lè m gade konbyen yo ba li an salè lekòl la, m di ti frè ou pa bezwen al fè lekòl ankò. M ap peye w de fwa salè a. Epi ou mèt fè sa w vle, m peye w li, m ba w kòb la. E Bondye beni m. M achte yon lakou pou manman m a tout kay. M ba ti frè m nan ni. E manman m lakay mwen. Manman m pa bezwen kay. Manman m gen 79 an. Li pa bezwen kay, li lakay mwen. Manman m nan chanm ni, li gen 19 moun k ap rann li sèvis. Bondye tounen dwa denès sa ban m ankò, tande. E m santi nan jistis Bondye, gen bagay ou pèdi. Bondye gen otorite. M pa konn konbyen moun nan sal la k pèdi yon dwa. Dwa marital, dwa denès, tout tip de dwa. M pral remèt mikwo a, se vre, men m oprese pa le tan. Men m poko fin preche levanjil la non. Ou tande sa? Men kanmenm, c'est le temps, hein. Men l gen tan, men l gen tan, men l gen tan. Pastè, ane pwochèn, si Bondye prete nou lavi, ban m yon ti kras tan anplis. Tande? Ane pwochèn, si nous sommes encore là, si Dieu nous prête la vie, ban m yon ti kras tan anplis, lè m santi gon chandelye k ap limen anndan m pou m pale sur la justice de Dieu. Wi, sou moun yo fè abi, moun yo fè mechanste, ou pa bezwen bay manda, Bondye la. Ou pa bezwen al kot avoka, Bondye la. Ou pa bezwen pale fò, Bondye la. Si Bondye ka restitye m dwa denès mwen, ti frè m sou kont mwen, m peye tout dèt ti frè m nèt. Lè m al lakay la kot manman m, m di l, Jodèl, vin kote m. Di m tout moun ou dwe nèt. Fè yon lis. M ap peye tout. Paske nan Bondye gen reparasyon. Manman m ki te ba ti frè m nan plis dwa sou mwen an, manman m sou kont mwen kounye a. Manman m lakay mwen, li gen chanm ni, li kouche kouche l, epi lakay mwen an jeneral, nan mezon kote m rete gen 25 moun anndan mezon an k ap rann manman m sèvis. Lakay Bondye gen reparasyon. M ta renmen lè w ap soti nan pòt la la, swa nan pòt agoch la, swa nan pòt adwat la, soti avèk yon souveni, a savwa, Dieu est juste. Il est juste dans ta sentence, juste dans sa sentence et sans reproche dans son jugement. Soyez assurés que le Seigneur continue à prêcher ce message. C'est moi, j'ai pas assez de temps pour déployer les dimensions du message venant de la justice de Dieu. Mais j'espère que le Dieu Tout-Puissant, que le souverain de l'univers, que le souverain des cieux, que lui qui a tracé la route au monde comme au vent, va vous rendre votre justice. Que le Seigneur vous bénisse. Chak fwa lè m leve e m wè solèy kouche, se gras ou Senyè k fè m ap respire. Lè m soti nan lari, kou grenn lapli moun ap soufri. San prezans ou Senyè mwen t ap peri. Se pou m viv lakay ou, pou m kontanple glwa ou, pou m chante bonte ou nèt ale. Awoze mwen, fè m pwòp, fè m santi bon. Mete Lespri w nan mwen, kite m mache avè w, Senyè. Soufle sou mwen.